Baky Popilè gen gwo pwoblèm nan moman an paske li baze karyè l sou challenge ak sou konpetisyon jan li te di nan mizik Dènye Lèt la. Pa vouzan w ap pale san aji. Ou di w ap chache kloure bèk mwen, w ap pran pòz grenn sòm ou pa janm nan lari. Gade nan figi w kounya menm lonje dwèt mwen w vle antre nan yon game pou nou an pa ka jwe. Lè y ap chache w fè yo wè w pa kache mwen m gon volan nan men m ou s on senp pasaje. Nan vole twò wo w ap gon zèl k ap kase. Ah, ou pa ta believe that? Sa se te pou Wendyy, men li frape Blaze One tou. Si w pa janm ka grandi antanke moun, kòman w ta vle pou mizik ou grandi? Si m t ap fè rap sosyal m pa t ap gon goud. Mande Blaze One si m manti. Ala nèg vòlè sa mesye. Li odasye m renmen odas li. Blaze One pa t rete nan silans li, li bay Baky plizyè frap, kòmanse sou albòm li an ki se Plus loin que l'horizon. E nan yon mizik li soti resaman la ki rele Imajine w, li bay Baky plizyè frap sou li. Imajine w s on kolabo ki fo atis. San Wendyy Pidge ou pa t ap gen level, m ba w defi a. M ap parye pou pann tèt, m ap milyonè l on ti kras tan, m p ap chanje, m ap still rebèl tankou se kout pwent ou. Ki fanatik, ki atis ki ka fè on top 10 san mwen? Si w manke bliye, y ap di w vètè, non w pa ka fè l san mwen. Selon jan bagay yo ap prale la, bif sa kòmanse ale twò lwen. Si pa gen prizon, ka gen lanmò ladan l. E se tout sa yo nou pral montre w talè konsa. Gwo salitasyon pou tout fanatik, byenvini sou chanèl pa w la, B13 Haïti. Jodi a nou vin pale w de gwo bif sa ki gen ant 3 atis sa yo ki se Blaze One, Baky, Wendyy King. Baky kanpe an mèt etchemay paske l ap frape tout moun. Si w menase m m ap tire w paske m pè mouri. Abòne avèk chanèl la pou w ka jwenn plis kontni tankou sa yo, paske nou sou chanèl sa nou bay anpil zen sou vi atis yo. Nou di anpil bagay deja, ann nou antre dirèkteman nan sijè nou pou jodi a. Yo di m gen bèl dan, m vin pè souri. Yo di m rapid, m vin pè kouri. Nou nan menm panye, m vin pè pouri. Si w menase m, m ap tire w paske m pè mouri. Yon bagay nou tout ka remake se ke Baky renmen bif anpil, e sou chak bif li lanse li gen yon minimòm kapasite pou l jere bif la. Tankou bout fristal sa li te lage, ki rele Majisyen, li t ap pale a Wendyy. Nou pran rap, nou fon karyè, ou pran l pou komedi. W ap fon bann rim san valè ke w pran pou pwezi. E sèvo m pa gen baryè, s on ansiklopedi. Ti nèg yo n pral fè plis toujou. N ap big up Ton Eddy. E se kòmsi sa pa t sifi, Baky te tou rantre avèk sa ankò pou ensiste Wendyy reponn, paske se sa k ap pèmèt di bif la ale pi lwen e pou l fè plis lajan. Pa eskize m si nou wè m pa chita. Pa renmen wè ènmi m yo vin parèt pi wo tanperaman wa Simba. Depi m parèt w antre, m ap rape pou yo, mwen m p ap rape pou ou. Si m t ap pale avè w, m t ap jape pou ou. Ou te mèt pale mal, m p ap janm menase w, mwen m ap just ba w konsèy pou w ka chape poul ou. Ou, ou, si w ap veye m ou ka fou. M ap fè siksè ou jalou. Pa panse n cool, nou soti nou gran lakou. Pa pè kofre nan kafou. Ou lou, lou, nèg nan savann de. Aprè tout vole ponpe Baky te fè sou freestyle, album, track ke li te sòti yo, e ou konn Wendyy pa renmen pale, Chinwa pa t neglije reponn Baky nan sans pa yo. Gade ti bouda maleng, m pral fè w respekte blan, m pral pwouve w s on ti esklav, m pral fè w respekte blan. Fò konn s on piti ye, m pral fè w respekte gran, espès ti pen rale, m pral fout fè w respekte dan. Gade byen kiyès ki la, pa konfonn mwen a lòt ti mou an. M ap fè w antre kote w soti a, ni ou menm a tout ti mou an. E m pa bezwen fè djòlè, tout moun konnen big la gwo mak djòl ou gonfle w a di se farin ki gen bikabona. Wendyy te chwazi reponn Baky sou albòm li an ki se 3 e li te frape Baky. Sa kòmanse a, se te gwo konparezon ki t ap fèt antre Baky avèk Wendyy. Kòmanse sou pèfòmans yo. Kesyon anpil moun ap poze se poukisa Baky renmen bif konsa? Paske menm jan li nan bif avèk Wendyy an, li al atake Blaze One sou yon lòt bò. Si w pa janm ka grandi antanke moun, kòman w ta vle pou mizik ou grandi? Si m t ap fè rap sosyal, m pa t ap gon goud. Mande Blaze One si m manti. E an pasan m pa konn si nou remake sa, kote Baky di pati sa, se nan baz chinwa yo nou ka remake pil ekriti chinwa yo. M pa t ap gon goud. Mande Blaze One si m manti. Avèk yon chinwa k ap antrene. E Blaze One te reponn Baky sou track sa ki titre Imajine w. Gentan konn anba kòmantè yo, dife k pral mete, m gon fason m chante sa m viv yo, nivo k pa trete, lari a malad sa m spit yo, rapè pa swete, malgre rap ap rete rap, sèl mizik mwen k ap rete. Si l pa se krèm pou pretty boy mwen maladi a, kite m bouyi venvenn pou djòl rapè k gen malkadi a. Now, bite kwòch man, pou daso rive pwòch mwen, mwen pa di ide m fè seza pliye nan pòch mwen. Egzistans mwen nan HMI kreye yon pakèt dega. Si w gentan rive e paske misyon m pral pi lwen Jega. Vès kote Baky frape Blaze One nan, se kote li te di Blaze One pa gen yon goud. Si m t ap fè rap son sèl m pa t ap gon goud. Mande Blaze One si m manti. E se pou sa Blaze One nan videyo la li te soti a ki rele Imajine w, li te afiche yon NFT. Nou ka remake tablo sa k dèyè Blaze One nan ki gen ti flèch yo al sou li a, sa se yon NFT. Yon NFT se yon art ki vrèman espesyal e posede yon sèl, fòk ou gen dè milye e menm dè milyon depandaman de NFT a. Se pa mwen k ap vin di w, m panse si w gen yon konesans nan rap w ap konn Blaze One se yonn nan nèg ki pi konn ekri nan HMI. E se poutèt sa Baky te lage verse sa. M jwe pou lajan men talan m pa gen pri. Si aprè sa n pa wè m pi konn ekri. Se nou menm ki pa konn li. Videyo sa Baky soti a bay anpil pwoblèm. Deja videyo a pou tèt li li koute Baky anpil epi n ap remake nenpòt 8 sèn diferan, radyo ki koute trè chè avèk yon pakèt lòt detay ankò. E sa pa anyen devan pil bif ke videyo sa kreye nan karyè Baky, li konte yon pakèt advèsè tankou PJ epòk li te nan RKM Records. Istwa la avèk PJ la se yon istwa ki vrèman espesyal paske nèg yo te vin oblije fè yon mizik ansanm aprè. 3 nèg sa yo, Baky, Wendy, PJ. Mizik sa te rele Level. Ann tande PJ k ap esplike kòman istwa mizik sa te pase. Pou n tounen nan level, pou m montre w de nati m pa t janm te moun ki egoyis oubyen ki vle bloke lòt atis oubyen anyen konsa, so m te aksepte fè l. Kounya la, men kote setup la soti. Si track la te fèt senp, li pa t beef, track la pa t ap fè sa l t ap fè a. Yeah. So Blake te jije ke pou track la ka fè enpak ke l bezwen an, fòk mwen beef Wendy sou li. But, li pa di m sa klèman. Si l rele m li di m yo PJ, ann fè track la beef. Ann beef Wendy pou n ka ba l plis chalè. Sa t ap yon lòt bagay. Li pa di m sa. Li rele m, paske m pa t tande pati nèg yo. Yo voye beat la ban mwen pou kò l. Se kòmsi yo di w gon mizik la, beef Fantom sou li. Men w pa konn si Fantom ap sou mizik la. Non, non, e pa menm sa. Li pa di m beef pèsonn. Lè Nick ban m mizik la, li di m konsa, sa s on mizik, mizik la rele Level, montre talan w sou li. S on mizik ego trip, montre talan w sou li. M di l ok, m ekri verse mwen. But, li di m m p ap tande verse nèg yo, nèg yo p ap tande verse mwen tou. Toutotan mizik la pa soti. M di l ok, pafè. Kounya la, lavèy m pral rikòde, Blake rele m li di m bro, e patnè m ou ye m pa ka pa di w sa, tou 2 nèg yo beef ou sou track la. Ok. Lè l di m sa, men menm m te gon verse ki pa t beef pèsonn. Ok. Men men rapè m ye, ou di m sa, nan peryòd sa m panse ke Blake nan ekip mwen, m panse nèg la e pwoteje l vin pwoteje m, li vin ban m on avètisman. Yeah. So sa m fè m retounen nan kaye m, m al beef nèg kounya. Yeah. E rapè m yo, di m nèg yo beef mwen, m pa gen lòt chwa, m ap tounen m pral beef kounya. Poutan, se te plan sa te ye. Gèlè misye pa t menm pale a nèg yo de bagay beef konsa, li jis fè m beef nèg yo pou track la ka gen anplè li ye a, pou l ka vin sa l ye a. S on estrateji l ye ki mache, ki fè gran siksè, ki mache trè trè byen. But. Se la nou mete yon bout avèk videyo nou pou jodi a. Mèsi a ou menm ki gad videyo a rive jiske la e nou rete kwè nou te pote anpil valè pou ou. N ap mande w pou ou kite yon kòmantè pou di nou sa w panse de videyo a. Pataje l pou l rive sou plis moun. Nou renmen w anpil, n a wè yon lòt fwa pou yon pi bèl videyo.